Bonjou, bonswa, jodi a se Douly Bazile ki antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Jodi a la guys, mwen vini avèk yon ti challenge pou nou, yon ti plezi. Mwen vini avèk sou channel la pou nou. N ap travay pou nou, n ap travay di, di, di pou ou. Avan m kòmanse avèk challenge la, m ap di mèsi a chak moun ki gentan abòne a channel la, ki like e kite yon kòmantè pou mwen. N ap di mèsi e ki pataje l tou. N ap di mèsi avèk ou menm k ap gad videyo a, ki pral abòne, ki pral pataje, ki pral antre nan fanmi la. Nou gen yon envite sou channel la jodi a la guys. Nou pral fè yon ti challenge ansanm. M ap prezante nou li, l ap vin di nou non l. Nou nan kay la. Avan m ban nou non pa m, m ap mande pou nou tout abòne a channel la avan. Kòmante, pataje l, epi like li, ok? Ok. Non pa mwen se Nixon, ok? Nou pral wè bagay ki pral fèt la. Ok guys, jodi a nou pral fè yon ti challenge ansanm. Nou pral fè yon ti jwèt ansanm guys. Pou nou ka fè kè kontan, fè yon ti... Pa okipe nou de bebe k ap pale. Se abòne l ap di nou abòne, se like l ap di nou like, se kòmantè l ap di nou kòmantè. Vini. Any, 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 l ap pale. Wi, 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 wi. Ay. Ok, kisa challenge la pral ye jodi a? Se jis, m ap bouche je l. M ap bouche, oh, m ap vini. Vini non. Ale, men sa gade. Gade videyo a. M ap bouche je l. M ap bay je l. Epi m ap fè l manyen yon kote, m ap fè l manyen yon kote nan kò m, pou l di m ki pati ke li manyen nan kò m. Konsa pou mwen menm tou, l ap bouche je m, l ap fè m manyen yon pati nan kò l. L ap fè m manyen yon pati nan kò l, pou m di ki pati nan kò l ke mwen manyen. M pral chache yon mouchwa oubyen yon bandaj pou m mare je l epi pou nou ka kòmanse. Talè guys. Pral gen bagay fanatik yo, pral gen bagay. E wap kite videyo a mwen. Nou retounen. Ok guys, mwen pran sa, sa avè l m pral mare. M ap fè, m ap fè l an premye avè m, m ap mare je m anvan. Ok guys, m ap mare je m pou nou ka kòmanse a videyo. M pa wè non, m pa, m gon m fè konki. Men, m pa wè. W ap pran men w ap, ti dwèt pous mwen, ti dwèt sa. W ap fè m manyen pati nan kò. Ki bò mwen la, ki bò mwen la? Ah, bebe! Ki bò mwen, ki bò mwen? Kouloukou mwen. Pou fè dezòd. Pral gen bagay. M ap mare je w. Pou di m ki kote men. M gen, m 1. Mwen pa va vini. Pral gen bagay. Men nou avèk li. En are guys, en are. Mare cheri. Mwen mare. Non, mwen pou mare. Pa bagay konsa pyès. Jolly boo. Banm men an. Mwen pa fè dezòd. Ki kote ou manyen la? Kou. Kou? La pa kou cheri. Pa moun, pa moun, pa moun. Do moun, do moun. Ki kote m te ye? La. Ou menm, ou menm, ou menm. Ah, bon pèdi. Ke ou menm, ke ou pèdi. Kòman? Ah, m pa santi m manyen. Mwen touche l. Ou m te kite menm? Ou pa sipoze kite. Sa mwen? Bon zòrèy. Pral gen bagay. Ok, kòman ye? Ah bon, ok. M ap mennen. Fan yo, gade. M ap mennen 2 a 1 sou li la. Pou sa m di? Ah, ah, pou wè? Ah, yo la yo. Ki bò mwen ye la? Epòl ou. Ok. La ba e bal man. E epòl ou, epòl ou. E la mwen. E la mwen. Epòl ou. E la mwen. Ah, men al nan va bò. Epòl ou. Kòman ou rele sa? Kòman sa? Sa pa epòl ou, epòl ou. Non, non, sa. Epòl ou. Epòl ou. Sa epòl mwen avèk klavikil mwen. Ou konnen? Ak matris ou. Ok, ok. Mwen pa moun ki konn nan bagay moun. Mete men an non. W ap fè kòk, w ap peze men w pou ka. Kòman m pa peze men m nan? Mwen m wè m peze men w sou li. Non. Do tete w. Manti. Ou wè, e la ankò mwen e la. Ala pa tete w. Non, oh, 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 oh. Oh, bon, m pa yon moun bò ta. Kèt, ou genlè konn lwe pla mou a bòs mason. Tèlman pla men l di fan yo. Ok. Je pa m k ap mare. Li bon, ou mare di.